Zanmi entènot, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se tout yon plezi pou ke radyo WBG TP Port-Neuf kapab antre lakay ou. Kesyon pou ke n kapab kenbe w ta avèk tout dènyè enfòmasyon yo, sitou enfòmasyon k ap dewoule dan lavil de Fort-Liberté. Efektivman, donk nou twouve nou deja dan lavil de Fort-Liberté pou ke nou kapab kenbe w tay avèk tout dènyè enfòmasyon yo konsènan donk preparasyon k ap fèt pou kapab resevwa kanaval nasyonal la. Menm lè ke n konnen donk premye minis Alix Didier Fils-Aimé mande anilasyon kanaval yo, medam mesye, ki pral dewoule nan mwa mas sa la, medam mesye. Donk li di ke sitou deja gen an palan anpil k ap fèt pou kesyon ensekirite, men san pou otan nou konnen donk se toujou avèk kesyon ensekirite a ke kanaval yo te dewoule, medam mesye, nan kapital peyi a. Malgre te gen ensekirite, vag ensekirite, sa pa te anpeche ke, ebyen, aktivite kanaval yo, yo menm, medam mesye, yo te toujou posib. Bon, nou pa konn rezon an, men kanmenm se konsa, nou kapab di. Donk, Didier e Alexis Fils-Aimé, medam mesye, mande anilasyon aktivite kanaval yo deja. Vwala. E vwala. E fò m di w byen, e medam mesye, se konsa. Nou pote pou ou tout dènyè enfòmasyon pou ke n kapab montre w ke genyen, donk, donk, ekip komite e kanaval la o nivo kominal, ke n kapab di, medam mesye, sou bò pa yo, deside a tou pri pou ke yo kapab kontinye avèk ansanm, ebyen, travay ki gen la yo. Medam, mesye, n ap wè ke stann ap monte kif kif la, anpil travay deja ap fèt. Medam, mesye, menm si, donk, Leta oubyen komite kanaval nasyonal la pa ateri, yo pa met pye yo atè, men medam, mesye, kanmenm, akou si genyen, donk, nou kapab di komite kominal la sou bò pa yo, ki deja mete sou pye yon chantye, chantye pou ke yo kapab, ebyen, konstwi stann yo, medam, mesye. Donk, se sa nou fè kòm konsta avè w, medam, mesye. Donk, nou twouve nou devan mèri de la vil de Fort-Liberté. Medam, mesye, pa bliye ke aktivite pre-kanavalès yo toujou dewoule chak dimanch dan la vil de Fort-Liberté. Deja gen 3 sòti ki fèt deja, medam, mesye. Donk, jan n di l la, ebyen, premye minis Didier mande anilasyon aktivite kanaval yo, medam, mesye. Men san pou otan, la vil de Fort-Liberté kontinye ap make pwen paske yo ap mete touch pa yo nan nivo ke yo kapab, medam, mesye. Donk, nou pa remake prezans, ebyen, e manm komite a, donk, pou ke nou te kapab fè ti pale, nou pa remake prezans majistra a, akou si gen dòt aktivite ki angaje yo. Donk, de se fè, medam, mesye, nou nèk make prezans nou pou ke nou kapab vin pote pou tout dènyè enfòmasyon pou ke nou kapab di w klèman, medam, mesye, donk, aktivite oubyen preparasyon yo ap fèt dan la vil de Fort-Liberté pou kapab resevwa, ebyen, kanaval 2025 la ki gen kòm tèm Ayiti debou. Medam, mesye, pandan se tan, Fort-Liberté sou bò pa li, m kapab di tèm lokal ke yo menm yo bay, donk, se Ayiti debou pou pò. Donk, se sa ki gen, medam, mesye. Pa bliye ke le carnaval, medam, mesye, se la pli grand, ebyen, aktivite, la pli grand manifestasyon kiltirèl ki te kapab egziste via kanaval, kapab atravè pankat ke w pral pwojte yo oubyen ou pral pote, donk ou kapab plizoumwen, donk, pote ansanm revandikasyon ke ou menm ou gen. Donk, la vil de Fort-Liberté, medam, mesye, sou bò pa yo, pa vle ke pou se sèlman se danse a ou vin jwenn, se vire senti a, medam, mesye, se pa sèlman sa yo vle, de se fè, donk, gen yon gwoup jèn, e sou bò pa yo, donk, ki yo menm te frape pye yo atè, e kanmenm pou ke yo te kapab mande, ebyen, a komite kanaval la, Leta ayisyen an swa, pou ke yo kapab make, ebyen, donk, pasaj yo pou kanaval sa a, e medam, mesye, nan la vil de Fort-Liberté. Se pou sa, donk, yo te mande pou ke yo kapab manyen twonson wout ki gen difikilte yo, mete tou, mete sou pye, sistèm elektrik yo menm yo gen la EDH la, fè ke li menm li plizoumwen bay sèvis, medam, mesye, pou ke yo kapab gen elektrisite. Pa bliye ke kanaval la, se pa sèlman kite fatra pou lavil de Fòlibète, pote kenn move je e vini vin rete pou kapab vin nwi popilasyon, men konsa tou, yo t ap renmen ke zòn nan li evolye, li devlope, medam, mesye. Donk, m panse kanmenm revandikasyon li jis, li klè, medam, mesye. Donk, il sifi ke Leta ayisyen sou bò pa li, ebyen, asime responsabilite li, komite kanaval la, nasyonalman palan, medam, mesye, ke yo kapab asime responsabilite yo. Vwala, medam, mesye, pa bliye ke ou sou WBGTP Port 9, medam, mesye. Donk, nou kontan pou ke nou kapab antre lakay ou, se radyo pa w la, radyo WBGTP Power 9, medam, mesye, ki li menm antre lakay ou. Nou salye PDG an, ki se mesye Martin Roosevelt e fanmi nou, nou salye l, medam, mesye, pou ke nou kapab di nou kontan gras a li menm, nou met pye n atè dans la ville de Fort-Liberté pou ke nou kapab pote pou ou tout enfòmasyon posib konsènan, donk, aranjman k ap fèt, tout sa k ap fèt nan sa ki gen a wè avèk aktivite kanaval la. Fò m di w byen genyen, donk, yon gwo enstalasyon la nan o nivo sante la, sa fè ke genyen anpil nan moun ki fè kontak avè yo, ke yo menm pa kapab, ebyen, prezan, medam, mesye, aprezan. Men kanmenm, li te enpòtan pou ke nou te kapab vin pote pou ou kijan, donk, genyen ansanm preparasyon yo k ap fèt pou wè nan ki nivo, donk, yo kapab mete sou pye, ebyen, donk, estang yo, medam, mesye. Donk, pa bliye ke a chak dimanch ke nou vini la, estang ofisyèl la, se toujou la, estang ofisyèl la toujou ye, medam, mesye. Donk, konsa nou wè, e l ap agrandi kanmenm, paske gon lòt jan bagay yo ap fèt la, konprann? Gon lòt jan bagay yo ap fèt la. Nou pa jwenn pèsòn pou kapab bay nou enfòmasyon, medam, mesye, an plis. Men kanmenm, nou menm sou bò pa nou, nou di ke li enpòtan pou ke nou kapab pote pou ou kisa k ap fèt, kisa k ap kuit la. Nou pa kapab deplase plis ke zòn kote nou ye la, paske gen yon mizik devan, e mizik sa kapab bay nou dwa dotè, de se fè, nou kanpe nan espas sa. Ebyen, medam, mesye, radyo WBGTP Power 9, li make prezans li dans la ville de Fort-Liberté pou ke l kapab kenbotay avèk tout dènyè enfòmasyon yo, pou ke l kapab di w li nesesè, li enpòtan pou ke w kapab wè ke malgre, ebyen, premye minis la mande anilasyon aktivite yo, sa pa anpeche ke aktivite yo ap kontinye, medam, mesye. Alò nou di deja, se mande, se yon demann d'annulation, konprann? Se mande l mande pou ke aktivite kanaval yo kapab anile. Men nou sonje ke Pòtoprens danse kanaval pandan bandi ap tire moun, y ap boule estang yo, konprann? Yo danse kanaval. Bon, èske kounye a la, ta va anile kanaval la? Èske lajan ki deja, ou konprann, fon ke n gen pou kanaval la, kisa n ap fè avè l? E kòman l ap ye la? E n ap tounen l? N ap tounen l nan kote l te soti a? Donk sa, n a di m ni, n a di m ni silvouplè, nan kòmantè. Donk, li enpòtan, medam, mesye, pou ke n te kapab make prezans nou avè w, pou ke n te kapab montre w kijan aktivite yo ye dans la ville de Fort-Liberté, pou ke w kapab mete opa oubyen mete oke, mete oke, medam, mesye, donk, ansanm travay ke yo dwe reyalize anndan vil la. Pataje, kòmante, abòne, medam, mesye. Si n soti lakay nou, se gras a, ebyen, radyo WBGTP Power 9, medam, mesye, de gran PDG, se DG pa nou, se, ebyen, Roosevelt Martin, medam, mesye, ki di ke li enpòtan, Ken, li enpòtan, trè enpòtan, pou ke m kapab mete an valè la ville de Fort-Liberté, mete an valè tout sa k ap fèt ki bon pou peyi a, tout aktivite pozitiv yo, se mete yo an valè, medam, mesye, se nan optik sa, ebyen, nou kapab di radyo WBGTP Power 9 make prezans li dans la ville de Fort-Liberté, pou ke l kapab montre w kisa k ap fèt, kisa k ap kuit la. Medam, mesye, n ap fè yon ti vire avè w la, pou ke n kapab di w, la ville de Fort-Liberté, medam, mesye, se yon vil ki bèl, ki pwòp. Vil, se bèl vil, vil ki bèl epi ki pwòp, medam, mesye, si n ap montre w anviwònman la a, konprann, w ap wè la a, se bèl bagay nèt, se yon vil kote moun yo plizoumwen montre kijan donk ke yo menm yo konn jere, ebyen, lakay yo, fè lakay yo trè trè pwòp. Medam, mesye, pa bliye ke jan n di deja, donk gen 3 sòti ki fèt nan kad aktivite pre-kanavalèsk yo dans la ville de Fort-Liberté, medam, mesye. Donk nan 3 sòti ki fèt yo, ou kapab tire konklizyon pou ke ou kapab wè bagay la pral bèl, bagay la pral chofe. Medam, mesye, 3 sòti ki fèt san poko gen tèlman eksperyans, men san pou otan, au fur et à mesure, avec les conseils de notre. 2G, Roosevelt Matin, kanmenm, à coup sûr, n ap twouve yon rezilta, n ap twouve une porte de sortie, medam, mesye. Donk, se sa, se konsa, radyo WBG TP Power 9, donk, make prezans li dans la ville de Fort-Liberté pou ke l kapab montre w kijan aktivite yo ap rapousib, medam, mesye. Li rete ke pou ke w kapab pataje, kòmante epi abòne. Kenbe la, mèsi tout moun.